Bon, Marie Michelle Blaise, nou pa konn sa k pase live la. Se pa pwoblèm siyal non. M wè l rete konsa l koupe, nou pa konn sa k pase l. N ap tann plis moun konekte. N ap eskize m anpil pou sa k fèt la. N ap eskize m anpil pou sa k fèt la. Se pou la premyè fwa sa rive nou. E nou gen siyal, nou pa konn sa k pase e ki pral koupe live la, nou pa konnen, nou pa konnen, nou pa konnen ki sa k pase ki fè l koupe. N ap tann plis moun konekte. Angel Joassin, nou salye w cheri m nan. Anpil respè pou ou sista. E Francis Laveus nou salye w, Diego nou pa konn sa k pase live la, nou pa konnen, nou pa konnen. E nou salye tout moun ki chwazi tande nou. Ede nou pataje show a, ede nou pataje. Ta sanble m ap rekòmanse, m ap rekòmanse, m ap rekòmanse, m ap rekòmanse. An nou pataje pou plis moun ki t ap gade nou yo, nou te a 80, wè, se sa. Nou te a 80, pa anpil non. E pandan l pa anpil la, m satisfè avè l paske se 80 moun ki chwazi tande bagay serye, se pa 80 moun ki chwazi tande krèy. Nou renmen di ti pawòl sa. An nou pataje show a mesye dam, paske gen anpil moun ki t ap tande nou, nou t ap byen pase talè a. E nou pral rekòmanse l, n ap rekòmanse l, n ap rekòmanse l, n ap rekòmanse l mesye dam. Kèt, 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 kèt. Bon! Mèsi deja paske ou chwazi tande nou. Nou salye zanmi Etazini, Frans, Kanada, Chili, Brezil, zanmi Bento m yo, Ayiti, Sen Lwi di Sid, moun Okay, nou salye w. E tout moun k ap tande nou, mèsi paske ou chwazi tande nou, ou chwazi pataje show sa. Nou mande w eskiz paske nou te kòmanse show a li menm li bloke nan wout, nou pa konn sa k pase. Bon! E Ti pozo, nou salye w zanmi m, e syans sosyal yo toujou la zanmi m, anpil respè, ede nou pataje show sa. Nan jou ki pase yo la, ki se 6 out la, 6 out la, peyi Kolonbi, peyi Panama, Kerland Guillaume mèsi zanmi m anpil respè, pral pran kèk desizyon pou yo kapab ede ayisyen, ede kiben, ede venezuelyen, ede senegalè etc rive travèse fè wout sa a ki bay pwoblèm nan ki se Darien. Soti 2012, 2013, 2014 pou rive jodi a la, gen anpil moun ki rive pase nan wout sa a ki mouri. Konsa tou, gen anpil ki reyisi. E fò nou di w sa ki reyisi yo, yo plis. Men tout moun sa yo ki reyisi e sa k mouri yo, yo pase anpil mizè. Fò n di w byen, lavi pa janm fèt san mizè. Men gen yon mizè w pase li plis ke sa yon lòt pase eksetera. Pou nou chèche lavi. Ebyen, gras a defansè pèp Kolonbi a, ki se mesye Carlos Camargo, misye ta pral mande 2 peyi sa yo ki se Kolonbi avèk Panama pou yo pran kèk desizyon pou yo kapab ede Ayisyen, tout moun sa yo nou sot site talè a ba ou la a, travèse mesye dam. Ebyen, live la plede kanpe nou pa konn sak pase si se pwoblèm entènèt kòm nou te wè gon lapli k mare figi l deyò a la, se kapab sa kap pase e ki fè live la mal pase men nap rakonte nou yo paske yap itil nou, nou konnen nou gen anpil moun ki nan swa nan wout la, nou gen anpil moun ki gen pou vin nan wout la, nou gen anpil ti zanmi ti fanmi ki ta bezwen pase jodi a la de Brezil oubyen Chili pou yo antre kote kay tonton Sam pou y al chèche yon lavi miyò. Nou pa ka bay tèt nou manti, nou oblije di l jan l ye a. Se sa k fè m ap di w, ou menm k ap swiv nou la, se gras a tout videyo sa yo, se gras a tout sa nou poste yo chak live, tout Ayisyen eksetera. Pafwa nou konn gen tandans di poukisa se sèl Ayisyen ki poste videyo k ap montre kòman yo ye, sitiyasyon yo nan wout la. Kite m di w, se gras a sitiyasyon sa yo, se gras a imaj sa yo, se gras a videyo sa yo ke Ayisyen yo pataje ki fè peyi Panama avèk Kolonbi pral pran desizyon pou yo kapab pèmèt moun sa yo travèse. Nou te konn sa? Ebyen kite m di w. Ebyen Carlos li menm, li pral mande 2 peyi sa yo, ebyen gras a ministè dèzafè etranjè, ebyen. gen yon madam ki pral rele madam Martha, ebyen ki pral rantre an poupale avèk omològ li nan peyi Panama ki se Erika, pou yo wè yon fason yo kapab pèmèt moun sa yo travèse kòm moun nan peyi lòt bò sa. Nou konnen apati de Nekokli, Nekokli ki se yon zòn, an nou di yon ti vil ki gen yon aspè peyizaj, ebyen ki sitiye l antre gòlf Uraba, gòlf Uraba, se gòlf nou pase, nou travèse moun ki ale deja yo ka wè kisa m ap pale a, ka konn kisa m ap pale, e ou menm ki gen pou al pase la tou, nou pral travèse gòlf Uraba pou nou tonbe kote sa ki rele Kapurgana. Kapurgana de Nekokli a Kapurgana, li 65 kilomèt, 65.8 kilomèt pou travèse. Sa vle di nou kapab di se yon bèl distans. Nou konnen yon kilomèt egal a 1000 mèt, se sa? M bliye jeyometri, tou sa. Ebyen, peyi sa yo, yo pral mete ansanm jou. Diego Kolonbi, mèsi frè m, ou pral travèse menm. Ebyen, peyi sa yo pral mete ansanm, se sa k fè nou wè gen anpil moun ki fè live, ki di w yon jou, non. Se yè bagay yo kòmanse avèk jodi a, paske gwoup moun sa yo ki te achte biyè nan jou ki te pase yo, yo travèse yè, ebyen, jodi a gon lòt gwoup moun ki travèse. Fò m di w byen, sa n ap pale la a, nou konnen yo, mwen te gen moun di sa nan premye live la ki koupe a, nou gen moun ki pase yè, ki vwayaje yè, e nou gen moun ki vwayaje jodi a. Nan 2 gwoup moun sa yo mwen gen ki vwayaje yè avèk jodi a, mwen poko gen kontak youn ki di m egzakteman ki kote bato sa mete yo pou pi pre Panama. Gen anpil Ayisyen k ap fè bòz, gen anpil Ayisyen ki pale e ki di wout a pye a kounye a li pral inè, nou pa konnen, paske nou poko gen rezilta. M pa bezwen ba nou manti sa, m pa vin la pou m fè moun kwè m, pou moun di alelouya pou mwen, m vin pale sa m konnen. Ebyen, n ap tann rezilta moun sa yo pou nou konnen, mesye dam. Ebyen, fas a tout kritik, tout menas pèp Kolonbi a ap bay pou yo bloke Ayisyen sa yo, etranje yo, ban m di migran yo, ebyen peyi sa yo pral fasilite aksè pou yo kapab travèse. Poukisa? Gen yon pakèt rezon. Nou konnen wout sa ki rele Daryen an, ki se forè pou moun yo travèse a, sa Ayisyen rele wout a pye a, li pa rele wout a pye, li rele Daryen. Pou travèse Daryen an, se youn nan forè ki pi danje nan mond lan, mesye dam. Moun mouri la, pil bagay, pil vye zak. Pi gwo bagay moun yo gen pwoblèm avèk sa, se pa paske moun yo ap mouri a. Men youn nan pi gwo pwoblèm se paske Kolonbyen Panameyen sa yo ki rete anba raje a, ki itilize lajan moun sa yo k ap travèse a, kisa yo fè? Yo pral itilize lajan sa yo pou dwòg. Yo pral itilize lajan sa yo pou yo ranfòse. Wi, se vre, verite m ap pale, e Kerland. Ebyen, pou yo pral ranfòse e sa nou rele laboratwa. Nou konnen Kolonbyen yo, yo gen pwòp laboratwa yo anba raje Kolonbi, anba raje sa ki rele Daryen an. Ebyen, avèk arive tout imigran sa yo, paske y ap konbat yo pou yo pa kite yo fè lajan, y ap konbat yo pou yo pa kite yo fè lajan, pou yo ranfòse kapital yo, pou yo kapab achte gwo zam, gwo bagay pou yo, katèl yo, sa nou rele katèl dwòg la. Ebyen, fas arive a imigran sa yo, imigran yo pral travèse, y ap pran lajan. Y ap mache. Gen yon moun ki pran, li mete l nan wout pou fè, yep. Ebyen, sa pral sispann, Fabiola. Ebyen, moun sa yo itilize lajan sa yo pou yo fè travay sa yo. Peyi Kolonbi p ap dakò. Nou konnen Kolonbi p ap dakò. Paske anba raje sa gen 2 gwoup k ap goumen pou li, pou yo konbat li. Ebyen, kisa? Imigran sa yo arive, imigran sa yo, li pral bon pou 2 peyi sa yo tou. Kote yo pral fè lajan, se vre, men yon lòt kote ki p ap bon pou yo paske imigran sa yo ap pèmèt moun sa yo ki anba raje a fè lajan pou yo ogmante kapasite yo nan sa k rele dwòg. Pou yo kòmanse fè plis detay sou moun, se sa k fè moun sa yo san pitye, ou pase yo pran sesi, yo pran sela, e menm fè lòt bagay yo pa ta dwe fè sou moun sa yo k ap travèse. Se pa sèl Ayisyen, sou tout moun yo fè yo. Ebyen, mesye dam Kolonbi, Mata avèk madam nan, Erika, yo pral konbine, pral siyen yon akò. Jodi a, pandan m ap pale avè w la, jodi a, te gon lòt delegasyon ki rantre toujou nan peyi Panama, ki al chita avèk responsab yo pou yo wè kòman, paske se yon gòlf li ye, mwen di w sa deja. Gòlf la kounye la, trajè a pral pi long, se sa k fè yo mande pou yo mete plis bato, paske trajè ki te konn fèt antre Nekokli avèk Kapoulgana, li te konn fèt an 65 kilomèt. Jodi a la, sa ki fèt la, m poko ka ba nou konbyen kilomèt. Sa vle di, si pou bato ale, l ap fè yon bon ti tan deyò. E Kolonbi nan Nekokli, jodi a la, gen yon afè de 15, de 10 a 15 mil moun ki la k ap tann bato a. Bato yo pou yo travèse. Ti bato ki te gen yo, moun yo te gon pwoblèm metewolojik, lè nou pale de pwoblèm metewolojik, se pwoblèm tanperati, tan, eksetera, gwo dlo, dlo a te monte, gòlf la te monte, ebyen bato ki te genyen yo, li pa t sifi pou te ede pil moun sa yo travèse. Ebyen, bagay la pral pete pou jis pèmèt moun sa yo rive travèse. Kite m di w. Gen yon fraz mwen te li nan live ki sot koupe a, Erika li menm li di, Sa k ap fèt la a se yon fason pou kapab asire moun sa yo rive an byen nan lòd. Ban m rele l. Pou yo kapab konnen kòman yo kapab kapasite moun sa yo, imigran sa yo pou rive de manyè sur e òdone. Tande sa m di a. E òdone. Nan sur la, pou m pale de sûreté a, se sa m pa konnen. Nou kapab di, depi w pran bato a, paske yo mete kole sou ou, bagay, lè w rive, si ta gon malè fèt, pou w pa viktim. E bato sa yo travèse legalman. Yo travèse, se sa k fè yo pral pran dokiman w, yo, eksetera, eksetera, patati patata, jis pou travèse. Jodi a, li pi fasil. Tout bagay, ou nou sonje lontan, ti bato ayisyen te konn pran ti kannòt pou travèse, jodi a li pa prèske, paske leta li menm li vin mete kontwòl nan lavi moun sa yo, e sitou, se pa yo menm ki ta vle fè l, sitou avèk dwa imen, yo mande yo, konsèy loni, eksetera, dwa imen, yo mande yo si peyi Kolonbi kite moun sa yo pase, nou sipoze asire yo ke yo travèse avèk sekirite. Men se sa k fè tout bagay sa yo pral fèt. Nan lòt bagay ki atire atansyon m, se lè madam Erika di òdone. Lè nou pale de òdone, lè nou wè òd, nou konn ki sa l vle di. Tout sa k ap fèt gen lòd. M pa konn si nou ap swiv, m te pale sa deja nan sa k sot koupe a. Nou gen moun nou ki lòt bò a ki rive, sa pral fè 15 jou. E yè dimanch lan, non, vandredi a fè 15 jou depi yo rive, yo pa t ka travèse. Poukisa yo pa t ka travèse? Se paske yo pa t vann biyè bay Ayisyen. Pou yon Ayisyen te jwenn biyè l te vrèman difisil, se pa lòt nasyon pou pase pou vann biyè. Poukisa? Se paske Ayisyen yo te fè anpil dezòd, anpil dezòd, yo te oblije pa t vann. Fò nou di w byen, sa m ap di a m konnen l. Gon Kiben ki rive samdi yè a, samdi yè a fè 8 jou, li rive nan samdi, nan menm samdi a misye rive nan aprèmidi li tounen ajans. Li jwenn biyè, li pran biyè, li vann biyè ba lòt Ayisyen. Sa vle di se pou montre w ke yo pa t vle vann biyè ba nou paske nou fè twòp dezòd. Nou fè twòp dezòd. Zanmi m, ou menm k ap tande m, ou menm ki gen fanmi, m di nou sa chak jou, m ba n konsèy sa chak jou. Pou yo pa bloke sa k ap fèt la, paske, m pral di nou tou, jodi a ou ka pral bezwen plis lajan pou travèse, paske nou konnen se 50 dola li ye, men gen Ayisyen ki vann li 100, 200, eksetera. Bagay sa yo nan jou yo gen pou koupe. E! Èske yo pa ap mete sou lajan sa a pou nou travèse? Li kapab, wi! Paske, 50 dola yo te konn pran nan men w lan, yo te konn travèse avè w pou yo mete w Kapoudgana. Si jodi a y ap pran w pou yo travèse kote w konn fè 6 jou anba forè a, w ap mache, ou fè 7 jou, gen moun ki fè plis akoz maladi, yo pa kapab, ki fè plis. Jodi a, si bato sa a pran w de Nekokli pou l al mennen w toupre Panama, pou w nik travèse refijye 1, ou fè 2, ou fè 3 pou w ale nan wout ou, m garanti w li pral koute w plis lajan. Si l koute w plis lajan, se yon sèvis ki garanti, li toujou pi bon. Èske nou la? Ou menm Ayisyen ki gen moun ou ki nan wout la, zanmi m yo, m ap mande nou mizerikòd, m di nou sa chak jou. Tanpri, mwen menm avè w k ap swiv live sa, mwen menm avè w k ap tande la, oubyen ki gen yon fanmi, ki gen yon zanmi, ki ta renmen, si nou bloke l, si nou nan goumen, nan diskisyon, y ap bloke l. Se sa k fè nou wè yo te bloke nou la. An nou swiv lòd ak prensip disiplin yo, nou tout prale. Èske pandan nou travèse a sa vle di nou gentan rive kay Tonton Sam? Non. Kisa Panama ak Kolonbi li menm l ap fè la? Nou konnen Panama ak Kolonbi, wout sa, li te gen anpil tan kote yo te bezwen fè l. Chak peyi sa yo pral pete koke, yo pral di non m bezwen fè sa, m bezwen se la pou pase l, ebyen wout la pa t rive fèt. Jodi a la, pèp Kolonbi pete koken dèyè moun sa yo, gouvènman pou l di, swa l bare moun sa yo oubyen yo fon jan. Ebyen se sa ki pral pèmèt yo pral kouri fè fason sa pou pèmèt Ayisyen travèse. Kounya la a, kisa nou bezwen fè mesye dam? Antann nou. Jodi a Ti Pyè pase, Ti Jak ap pase demen. Antann nou. Fabiola Jean fè 5 jou. E bon, nou dezole, si w fè 5 jou jodi a la a, ou kapab fè 2 jou, ou kapab fè yon jou, bagay yo vin pi fasil. Men nou di Bondye mèsi paske w rive Faby. Nou di w mèsi paske w anba cho a la, ou konn kòman sa ye, ou konn difikilte. E se si sa m ap di yo la, ou ka demanti m si se manti m ap bay nan cho sa. Sa vle di ou menm Ayisyen ki dèyè, gon fason pou fè. Mwen gen kèk videyo la, m panse apre cho a nou kapab fè lòt videyo pou nou lage, pou w wè kòman Ayisyen yo ap viv. Paske nou di w, Nekokli se yon plaj. Plaj sa a se yon plaj ki bay moun Kolonbi anpil lajan. E sesi avèk arive imigran sa yo, gen anpil moun ki pral kite plaj la, gen anpil moun touris ki pral kite lòt bò a, yo kite l ba imigran. Nou konnen imigran yo se pase yo pase yo ale. Sa vle di, jodi a Panama e Kolonbi prensipalman ap kouri pou l wè avèk presyon Lèzetazini avèk lòt Nasyonzini an nou di l konsa, dwazimen, ap kouri pou l libere moun sa yo ki lakay li a. Ebyen, bagay sa li pral bay yon konfli antre 4 peyi. Lè nou di yon konfli, pa pral gen goumen non, e pa pral gen goumen eksetera e ladan l. Men, Kolonbi ap retire moun sa yo lakay li, Panama pral fè menm jan. Lè Panama fè menm jan, kote pral voye moun sa yo? Meksik. Kounya la, lè w fin rive Meksik, èske bagay yo pral fasil pou w kapab rive travèse Lèzetazini? Hum, se yon bèl kesyon. Te gen nan lòt cho talè a, gen moun ki di m, e èske yo pa pral depòte moun sa yo, kisa yo pral fè avè yo? M pral di w yon bagay. Lè y ap depòte, y ap depòte mwens. Fò nou klè, fò nou optimis, nou pa dwe pesimis. Ti Pyè ap depòte, y ap toujou depòte moun jan yo te toujou konn depòte moun. Men, jodi a gon grenn bagay nou bezwen pou yo pa depòte nou twòp, ki se disiplin. Ki se disiplin, mesye dam. Sa vle di, lè nou fin travèse Panama, nou fin travèse, nou poko rive. Nou pral bezwen lajan. Paske gen anpil raketè k ap fè fo bagay pou yo pèmèt moun sa pran w nan bout wout sa, li travèse w la. Li pran pòz li pa t avèk entèl, poutan l travèse w, li fè 50, li fè konbyen. Sa vle di ou pral bezwen plis lajan tou jodi a la pou w travèse. Li enpòtan ou menm k ap swiv, ou menm ki gen zanmi w, di yo pran pasyans. Se sa k fè nan tout moun mwen yo mwen gen ki te Kolonbi, ki travèse jodi a, gen ki travèse yè, gen ki travèse jodi a. Mwen te di yo yon grenn bagay. Lè yo fèk rive Kolonbi. Yo pase yon jou, yo pase 2 jou, yo poko ka jwenn viza e biyè pou yo ale. Mwen di yo mesye dam pran pasyans. Mwen santi gon van k ap vin dèyè a, pran pasyans. Paske depi w wè nou rive kote nou rive a, Bondye konn tout bagay, li kite nou fè yon jou, li kite nou fè 2 jou, 3 jou gon bagay. E sesi, maten an, mwen jwenn mesaj, gen youn ki di m monchè, ou genlè gon bagay wi menn, ou genlè panse lwen. M di sa k pase? Monchè, jan w te di a se egzakteman sa, nou antre nan bato byen fasil, tout moun pran liy. Ayisyen bravo! M renmen sa, m renmen sa. Misye di m, maten an, Ayisyen yo ap travèse, yo moute bato yo byen trankil. Si nou bay yon imaj konsa mesye dam, si nou bay li, mwen menm k ap pale la, demen si Dye vle, m ap pran malèt mwen m fè lòt bwa m al Nekokli tou m travèse. Di m pa ale, Brezil pa peyi m, Etazini pa peyi m tou. Men, san manti, en, lòt bò a pi bon. Se sa k fè nou menm, nou bezwen, pafwa, fò nou di bagay yo jan yo ye. Se sa k fè m di w, lè nou wè bout live sa yo, nou pataje yo pou plis moun konnen. Lè plis moun konnen, plis moun tande mesaj ki pase a, sa vin pèmèt yo lè yo prale yo fè plis atansyon. Ou menm ki gen zanmi w Etazini, ou menm ki gen, pa Etazini, ou menm ki gen ti fanmi w Ayiti, ou ta renmen retire l Ayiti jan bagay yo ap fonksyone la. M p ap fè pwopagann pou m kraze peyi a, men nou konnen kòman sitiyasyon ye, bagay yo pa bon anba. Sa vle di, lè m ba w enfòmasyon, se sa k fè m pran tout jou sa. Ou wè depi le 6 bagay la sòti, m vin fè l sou 3 jou, m vin fè live mwen an. Se pa konnen m pa t konn enfòmasyon an. Jan lòt moun ap pran, oh, peyi Kolonbi, non, se pa konsa. M vin ba w enfòmasyon w bezwen, m vin pale sa m konnen avè w. Pou ou. Pou kapab ede w travèse byen, pou kapab ede zanmi w, frè w la, tonton, m pa konnen manman oubyen moun li ye pou w a travèse byen. Se sa k fè, lè moun sa yo, lè yon moun tankou m pale, se pa paske m pi konnen m di w sa chak jou. M ba w mesaj la. Ou dwe tande l. Pa kouri joure m di a ou pa t menm al nan wout. Non, m gen rezo tout kote, m gen antèn tout kote, m gen moun ki pase. M di nou sa, menm Obama pa ka gen moun pase m Etazini. Pa lwanj m ap fè. Bon m gen zanmi m ki Etazini. M chaje. Ou menm k ap swiv mwen la, k ap tande m la, m gen anpil moun k ap swiv mwen la ki Etazini, ki konn sa m ap di a byen. Sa vle di, jodi a la mesye dam, bagay yo pi fasil, men ou menm k ap soti Brezil, m pral ba w yon bagay pou w fè. E talè a gon zanmi nan lòt live la ki di m peyi Bolivi bloke moun yo. Peyi Bolivi ka toujou bloke moun yo, l ap debloke yo. Li bezwen ti lajan. Paske peyi Bolivi konnen moun yo se pase y ap pase. Li p ap vin kenbe yo lè moun yo lakay li. Kisa n konnen l fè? Dwa imen, dwa moun. Paske nan peyi Bolivi gen dwa moun. Moun sa yo pa konnen yo k ap pase a, k ap travèse a. Dwa imen pral dèyè yo, pral di moun sa yo nou sipoze trete yo byen. Fò nou ba yo kay pou yo dòmi, fòk yo nou ba yo manje malgre se ak lajan yo ap achte manje a, fòk nou fasilite yo. Hein? Fòk nou fasilite yo. Fòk nou fasilite yo. Si yo malad fòk nou ba yo lopital. Si yo sesi fòk nou, nou konprann? Sa vle di, Bolivi nou wè ki kenbe nou la mesye dam, kite yo kenbe nou. Lè yo kòmanse wè yon 4, 5, 600, 700, 800 ayisyen, lè sa yo pral mande bakòp, l ap twò ta pou yo, y ap kite nou pase. Se yon ti lajan yo bezwen fè avè nou. Ou menm ki Brezil, gen anpil ayisyen li toujou fasil, lè nou menm travèse nan yon wout, li toujou fasil lòt la vle pase ladan l. M salye tout zanmi ki anba show a la, Jouby, nou salye w, Pablo, Jonica, nou salye w, Don Francisley, e Fransley, Glezil, nou salye w tout moun. Ebyen kisa k pase? Ayisyen yo kisa yo fè? Lè youn pase nan wout la, li fè kontak ak lòt, yo pase, yo pase, yo pase, yo pase, jis pou pa bloke. Bravo! Men, ou menm ki Brezil, ou ka pase, ou ka antre dirèkteman Kolonbi sou Brezil. Paske nou konnen Kolonbi, li gen fwontyè avèk Brezil. Si w pran, talè a m sot di non an wi, Tabatinga. Lè w soti Brezil, ou kapab antre Kolonbi pa Tabatinga. Lè w rive Tabatinga, se yon fwontyè, gen yon ti kote ki rele Leticia. Hein, ki rele Leticia. Ou travèse, ou jis travèse Leticia, men la gen lame brezilyèn, paske se yon fwontyè, li moun antre sòti. Gen lame brezilyèn avèk lame kolonbyèn nan ki ka petèt, ou konnen, imigrasyon ki ka ba nou ti pwoblèm, men y ap kite nou pase, m di nou sa. Depi yo wè nou 10, nou 20, nou 30, yo ka kenbe nou, men y ap kite nou pase. Dwa imen p ap kite yo maltrete moun yo, m di nou sa. Guerdy nou salye w, Richie, anpil respè. Yo p ap kite yo kenbe nou. Lè nou rive Kolonbi yo bloke nou, y ap kite nou pase, sof si yo depòte nou. M pa kwè Kolonbi ap depòte nou. Lè nou rive la Brezil, nou rive nan pati Tabatinga a, nou di w sa deja, anlè tèt Manaus. Paske se la anpil Ayisyen te konn rantre lè y ap antre Brezil. Si w pase la, ou p ap bezwen antre kote sa a pou pase Bolivi, Elias nou salye w, pou pase Bolivi, pou pase Pewou, pou w ap gaspiye lajan. Paske kote sa yo, yo mennen w anpil lajan. M di nou sa deja. Mwen gen yon moun mwen ki avèk li menm, madanm li, pitit li yo 3. Misye soti Brezil avèk 2300 dola ameriken. 2300 dola ameriken. Sa l kite nan wout sa yo pa konte non. M di nou, tande sa m ap di nou. Li soti Brezil avèk 2300 dola ameriken. Li rive Kolonbi avèk 300 dola. Mande m kote l gaspiye lajan nan wout la. E l te gentan achte biyè pou l soti Brezil pou al mete l sou fwontyè lòt bò pou l antre Bolivi. Èske nou la? Chrislom nou salye w zanmi m anpil respè Guerdy salitasyon pou ou spesyal. Sa vle di si ou menm ou Brezil tcheke biyè a m konnen li ka pi chè sa depan de kote ou menm ou ye si w San Paolo li pi pre ankò. Sa depan de kote ou ye nan Brezil. Ou ka achte biyè a kote w ye nan Brezil la, w al tonbe dirèkteman Tabatinga. Lè w rive Tabatinga, y ap kite w pase bòdè. Y ap kite w pase. Ou p ap bezwen al pase pa fwontyè Bolivi pou antre Pewou pou w ap kouri yon pakèt bis. Ou konprann? W ap depanse plis pou biyè a, m di w sa. W ap depanse plis pou biyè a. Wi, men ou p ap pran tout pakou, tout nèg. Frandy Astreid, nou salye w. Ou p ap pran tout pakou nan bis, pil taksi ap pran lajan w rele lapolis pou fè tout kalte zak sou ou. Lontan, se te Boli, se te Kolonbi, Ayisyen te konn pèdi lajan. Jodi a, bagay yo kòmanse, pa egzanp, depi w soti Brezil la, li kòmanse depi w soti Brezil pou w antre lòt bò a, se konsa moun ap fè lajan sou ou. Alò pou m di w Bolivi. Sa vle di, ou menm, si w pase pa Tabatinga zanmi m, ou pase nan ti vil sa ki rele Leticia, yon ti kote byen fasil, w ap wè imigran ap antre sòti, Bolivi, pa Bolivyen non, Kolonbyen antre, Brezilyen antre sòti, w ap ka pase. Men! Francky Zamor anpil respè, men pou nou travèse la, ban m di nou yon bagay. Fò nou evite aglomerasyon. Evite pran yon bis ki gen 50, 60, 70 moun pou nou travèse. Depi nou travèse konsa, y ap sispèk nou. Kote blan an ka fè l, men nou menm nou pa ka fè l, ban m di nou poukisa. Blan, yon bis ka desann avèk yon pakèt blan, kòm jan m konn wè yo fè touris nan kote m ap viv la, Bento. Yo fè touris, nou wè yon pakèt blan, 50, 60 blan ki desann gwo bis yo, kòman yo rele bagay sa yo ankò? Yo desann, epi yo di se touris. Men lè yo wè nou menm, pil nwa yo, ki ap desann bò lakay yo pa pran nou touris pou touris. Y ap di se moun k ap travèse. Sa vle di, si ou menm ou pral Tabatinga oubyen w ap antre kote w ap rankontre ou prale a, ou obsève prensip disiplin yo, lòd yo zanmi m, m garanti w ap rive an byen. Se te ti egzanp sa, ti konsèy sa m t ap ba ou menm ki Brezil. Si w bezwen ou pa bezwen al pase pa Bolivi pou antre Pewou pou gaspiye pil lajan sa. Inik gade kot, kòman vwayaj la ye pou Tabatinga. Tankou jodi a, yè, M t ap gade nan sid, pou soti nan sid pou tonbe Tabatinga, m te wè biyè antre 1500 e konbyen. M konnen lajan sa li anpil pou ou, sitou si w avèk de twa moun, li ka koute w anpil. Men tou, si w pral pase pa Bolivi pou antre Pewou, li ka gaspiye w plis ankò. Nou la? Sa vle di se tout bagay sa yo. Pou nou fini, pou nou avanse, pa fini, pou nou avanse, nou di w desizyon sa a pral fè anpil Ayisyen kontan. Èske yo ka bloke l? Wi yo ka bloke l. Si e sèlman si nou pa respekte prensip yo, nou pa respekte lòd yo. Yo fasilite l, mwen di w sa deja, pou yo kontrekare a kontreband k ap fèt antre imigran sa yo k ap pase, paske nou di w Kolonbyen itilize raje sa pou yo gonfle afè dwòg yo. Nou di w sa deja. Ebyen, chak fwa imigran sa yo pase, yo ba yo lajan, yo pa al achte soulye, yo pa pote l ba madanm yo, kisa yo fè avè l? Yo achte zam. Kisa yo fè yo fè avè l? Yo ranfòse laboratwa yo, nou di w sa deja. Kolonbyen yo gen pwòp laboratwa yo anba raje sa ou wè nou wè Ayisyen ap pase ki se Darien an. Sa vle di, jodi a si Panama avèk Kolonbi pran desizyon sa, se yon fason pou ka vire do bay moun sa yo k ap fè lajan avèk nou yo, epi lòt bagay tou, dwa imen ba yo anpil presyon pou yo wè ki sa k ka fèt. Kounyela, avèk sa, lè w fin jwenn fasilitasyon sa a, m di l konsa, pou travèse, kounye a Meksik pral fè yon ti kanpe w. Si w ap soti Pòto Alegre Grason, e li m te wè, m te di w nan sid, l ap koute w 1500 konbyen. Pri a ou konnen, ou ka jwenn li pi ba, ou ka jwenn li pi piti tou sa. Ou konprann? Li varye. Ou ka toujou tcheke pou gade. Kounye la, kiyès ki pral nan konba a mesye dam mwen di nou sa, se peyi Meksik. Lè tout moun sa yo vin jwenn aksè pou yo antre Panama, kote gen Ayisyen ki di wout kote yo mete w la, ou ka pran inèdtan edmi pou rive pou mache apye. M pa konnen. M di w mwen poko jwenn 2 rezilta 2 gwoup moun mwen yo ki ale. Osito mwen jwenn yo, m ap tounen si se jodi a, si se demen pou m vin fè yon live pou m esplike w kòman. Paske tout bri nou wè nèg yo ap fè sou kisa ankò, lè gran sesi, lè gran sela, patati patata, tout se fake. Nou konprann? Tout se fake. M di nou sa. Paske premye gwoup la ale yè, dezyèm gwoup la ale jodi a. Nou la? Ebyen, kounye a kote bagay yo pral di pou nou, mesye dam, se nan peyi Kolonbi. Pa Kolonbi, Meksik. La, se la nou pral fè anpil atansyon. Mwen di nou sa, plas sa a, jodi a, mwen wè yon videyo kote imigrasyon ap mache chèche moun. Leon, mèsi anpil zanmi m. Anpil respè pou ou Marc. Mwen wè imigrasyon ap mache chèche moun sou plas lòt bò a. E kòman rele Tijuana, se sa si m pa twonpe m. Fò m di w byen, lè w Meksik mesye dam, jodi a m pral di nou yon bagay Ayisyen. Mwen konnen anpil nan nou wout nou, destinasyon nou se pou Lèzetazini. Lajan Brezil la, li ba se vre, èske lajan Meksik la pa pi wo oubyen l pi ba? Men m konnen si w Meksik, ou ka pi fasil, gen anpil Ayisyen ki di yo pi fasil pou yo wè Ayiti, se nòmal, li pi fasil. M panse gen anpil dola lòt bò a Meksik. Men sa w panse si w pran yon ti pasyans lè w rive Meksik? Pa al kouri pote tèt ou ale konsa menn. Si se yon 5 mwa ou ka fè, ou pa bezwen al nan refijye. Pandan w ka lwe kay ou, ou lwe kay ou, epi se konsa ou fè ti tan w nan kay ou, si se travay w ap travay, ou travay. Nou konnen gen anpil Ayisyen ki lòt bò a ki fè anpil tan. Ou pa bezwen lè w rive Meksik brother, se kouri ou pral kouri, al pote bay lapolis arete w san w poko jwenn ti kat yo ba ou a menn. Mwen di sa chak jou, m di sa nan chak live mwen, gen pasyans Ayisyen. Paske si nou pa gen pasyans, sa ou wè y ap fè pou nou a depi Kolonbi, y ap bloke l. Clergé Jude, nou salye w zanmi m, Judoka, anpil respè pou ou Radio Makaya, nou salye w zanmi m, anpil respè Judoka, nou kontan w avè nou la menn. Ou konprann? Sa vle di, fò nou kontwole bagay yo. M di nou sa chak jou, si 40 an pa touye nou, 2 3 jou pa ka touye nou. Jodi a, si Kolonbi, Panama fasilite nou, kote nou te konn fè 4, 5 jou, n ap fè yon jou. Menm lè bato a ta mete nou, menm lè nou fè yon jou mache, mesye dam, n ap bat bravo pou desizyon sa a. Men tou, si nou al chèche bloke l, n al nan goumen nan liy, blan di nou, mesye dam, respekte liy, respekte. Mwen konnen gen anpil nan nou ki gen pwoblèm a chak fwa gen yon Ayisyen ki ta vle devan bann nan pou li defann nou. M konnen gen anpil nan nou ki gen pwoblèm a chak fwa gen yon Ayisyen ki ta vle la, ki konn kèk mo an pòtigè oubyen an espanyòl, ki vini, ki vle tradui pou nou, ki vle ede nou pou fasilite konpreyansyon nou. Gen anpil Ayisyen ki konn di, A, ou gen foli chèf ou menm, m tande tou, a vin pran pòz ou pale lang, ki lang ou te pale bay? Non. Nan tout sa w ap fè, fòk gon lidè. Fòk gon moun devan. Moun sa yo ka al pran enfòmasyon pou ou. Menm lè l ta di w nan 100 sa fraz yo di l la, m panse l ap ba w 40 ki vrè nan sa yo di l la. L ka esplike w. Ebyen, lè l esplike w, yo, fò w obeyi menn. Fò w obeyi. Marcos Pedro, apre live la menn, pa gen pwoblèm, ou ka ekri m sou Facebook epi n ap pale, n ap pale menn. Nou se sèl moun ki fè show, ki toujou prè pou fanatik nou yo, pou nou pale avè yo menn. Ebyen, kounya la, kite Ayisyen ki devan. Mwen t ap gade yon videyo, m wè yon Ayisyen k ap tradui, epi Ayisyen yo ap bat bravo. Sa te fè m plezi. Nou dakò sa, nou dakò sa. Paske nan tout sa w ap fè, fòk gon moun ki devan. Moun ki devan, nou konn sa k pase? E moun ki devan pafwa se yo menm ki mal pase. Nou konn poukisa? Paske lè gon pou malonèt se yo k pran l. Lè gon pou yon kout baton se yo k pran l. Men tou, fò nou dakò Ayisyen! Nou gen pwoblèm sa lè yon moun ap defann nou. Nou toujou di a, l ap defann enterè l. Trè byen. Premye bagay pou moun defann nan se enterè l. M dakò. Men, sonje kolektivite a ki dèyè a, kolektif la. Hein? Tout moun ki dèyè yo. Fò nou dakò ak sa. Moun ki prale devan, li pran enfòmasyon an, li pote l ba nou. Jodi a la m di nou sa. Se gras a ti show sa yo, live sa yo, zanmi isi ap fè. Gen moun ki rive sou Facebook ki lòt bagay yo, yo fè show jis pou yo mete lajan nan pòch yo, m pa gen pwoblèm avè yo. Nou di yo fè lajan, se travay y ap travay. Men mwen m ta merite fè lajan tou. Lè m ap fè lajan, se ou menm k ap ede m fè lajan, se lè w ede m, ou di m monchè m vle w fè lajan pou sa w ap fè a men m ap patwone show la. E sa wi, gen moun la k ap swiv mwen la. M gen Magdala Victor la k ap swiv mwen anba show sa. Ou wè l pa salye m, li la l ap tande. Moun sa yo ka swiv show a, yo ka back up show a. M gen Domingo, m gen Marcos, m gen Leon, m gen Clergé Jude, se moun yo ki kapab di bon, monchè, pou show sa rive pi lwen menn, e m ap back up ou, m ap, yo menn, se sa l ye menn. Paske enfòmasyon yo lè m jwenn yo m pataje yo, m ba nou yo, fò m di w byen pandan m ap ba nou enfòmasyon yo la, nou gen anpil enfòmasyon k ap vin jwenn nou, m tande laptop la dèyè k ap kling, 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 kling. M garanti w se sa k ap vini. Sa vle di, jodi a la, ann pwofite. Ou menm ki nan wout la, ou gen zanmi w, gen fanmi w ki gen pou vini menn. Pa bloke yo. Yo di w fè liy lan, bòdè ou wè ayisyen sa devan w lan oubyen l dèyè w la, monchè fanm ansent lan ak avèk bebe a ou ka ba l pase menn. Ba l pase. Gon moun k ap swiv ou nan liy lan. Lè w ba moun ki ansent lan oubyen k ap timoun nan pase, sa k pi granmoun nan pase. Se pa pè w ap pè l non, se yon siy de respè. Respè sa pral mennen w lwen zanmi m. Ou pa jwenn li Kolonbi, li pral mennen w kote w prale a. Sa vle di, lè nou youn nou konprann lòt, m toujou ba nou mesaj sa. Lè nou youn nou konprann lòt, nou ede lòt, sa kapab pèmèt nou avanse. Zanmi sa, ou vann biyè a ba li pou 100 dola, pandan l vann 50 lan, pa fè sa brother. M konnen ou bezwen ti lajan an pou travèse. M konprann ou nan nesesite. Menm jan tou man, ou te ka di, yo, e, patnè m gen pwoblèm la. Paske gen anpil Ayisyen, m gen anpil moun mwen nan wout la ki di m gen Ayisyen ki bon mesye dam. Pandan y ap peye Kolonbyen pou y al pran lajan pou yo nan peyi Kolonbi, paske nou konnen nan jou yo, yo te vin bloke transfè Ayisyen. Depi w pa gen papye, ou pa gen yon ti papye imigrasyon ba ou, yo te vin bloke l, Ayisyen pa t ka resevwa. Ebyen se yon pakèt Kolonbyen ki te konn resevwa pou Ayisyen. Lè yo resevwa konbyen milyon, mil peso, bagay sa yo, lè yo resevwa yo pran yon pakèt. Yo ka resevwa 200 pou yo pran 50 dola ladan l. Ebyen, misye di m, monchè, m jwenn 2 Ayisyen menn ki ban m sèvis pandan 2 fwa, Ayisyen an pa touche yon goud nan men m. M di misye pran ti kòb li pou l bwè byè. Li di m non, se Ayisyen ak Ayisyen, fò nou youn ede lòt. Mesye m bat bravo pou sa yo. Jès sa yo bèl. Se pa lè bagay yo pa bon an menn pou n ap di li pa bon. Lè Ayisyen yo fè travay yo menn, yo menn, yo, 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 yo. Se bon, fò nou bat bravo pou sa. Fò nou bat bravo pou sa. Felisitasyon. Si tout Ayisyen yo te ka fè sa, menm jan. Nèg ki pral nan krèy lòt bò yo k ap lwe machin, yo pa fè sa menn. Lè w rive kote w bezwen rive a, w a lwe machin, w a pran ti plezi w, w a fè tout bagay sa yo k ap itil ou menn. Nou di w jodi a, wout la li pi fasil. Men, m pa ka di w nan live sa jodi a, ki kote bato yo al mennen w. Ou menm ki gen ti fanmi w, ki gen ti zanmi w an Ayiti, pandan n ap travay pou nou rekonstwi, pou nou konstwi Ayiti, si w jwenn posiblite pou fè l pase pa Brezil, ou jwenn posiblite pou fè l pase pa Chili, pou l kapab rantre lòt bò, paske m konnen, ou menm k ap swiv mwen la a, menn, ou gen anpil chaj sou do w. Ou gen konbyen fanmi pou w ede, menm jan avè m, menm jan ak lòt yo. Ou konprann? Sa vle di, sakrifis yo, yon grenn bagay Ayisyen ou bezwen konnen, pou w soti kò w nan zòn de konfò sa a ou ye a. Depi w kite lakay ou, kèlkeswa, ou gen dwa kite l se paske ou pa t gen lajan pou ensekirite, pou sesi, pou sela. Men m ap di w, lè w konnen kiyès ou ye, ou chèche retire kò w kote w ye a menn, ou di bon, si peyi m te ofri m yon pakèt bagay oubyen si m te ofri peyi m yon bagay, jodi a m t ap lakay, mwen t ap konstwi lakay. Mwen vle di w, gon grenn sakrifis w ap fè. Si kote w ye a pa bon, m pa vin fòse w menn. Yo, m pa vin fòse w pou w ale menn. Yves, anpil respè. M pa fòse w pou w ale. Men si w wè kote w ye a pa bon zanmi m, pa di a monchè m te Ayiti m te gwo filozòf, m te Ayiti m te gwo retozòf, m te Ayiti m te gwo chowòf, m te gwo betonòf, m p ap sesi. Non zanmi m. Lavi bwòdè, gon grenn bagay ladan l. Grenn sa w wè, jou w wè a. M di l chak jou, ou Etazini w ap mouri, se pa paske n konnen nou p ap mouri Etazini ki fè n prale, men se paske n pa chèche lavi, m di sa chak jou. Ou Ayiti w ap mouri, pandan m ap fè show sa la, Bondye ap pwoteje m kanmenm, li p ap kite m mouri. E, Emi nou salye w, pou m ba nou mesaj yo, pou m ba nou sa k bon yo, li p ap kite m mouri. Sa vle di pandan m ap pale avè w la, ou ka wè demen maten, se sou Facebook la menm, sou bagay wè yo di w, ti nonm sa nou pa sonje li te konn pale. Sa vle di, Espas sa nou gen jodi a, ti tan nou gen jodi a, ann pwofite l pou de bon. Èske nou la? Ann pwofite l pou de bon. Yeah man. Konprann? Sa vle di, espas sa man. Mesye m salye nou, m pa ka site non yo, yo anpil. Anpil respè pou nou. Blaise, Wisler. Sa vle di, jodi a, ou menm zanmi m ki Etazini, ou menm ki Frans, ki Kanada, kèlkeswa kote w ye a, si w gen mwayen pou w ede ti frè w la, ti kouzin ou an, ti zanmi w lan, depi l rekonesan anvè ou menm, Menm lè demen se l pa ta remèt ou sa, paske nou konnen gen anpil Ayisyen ki engra, se pa tout. Men, gon plan, granmoun anlè a, m pa konn nan kisa w kwè, li ka rezève pou ou. Sa vle di, tout fwa w ka eseye ede l pou l travèse kote, paske responsablite yo yo anpil sou ou. E ou menm k ap resevwa moun sa yo, pran pasyans avè yo. Ou menm ki gen pou w rive Meksik, ou gen fanmi, ou ka ede l menn, ede l. Pafwa, pa di m ap ba w lajan an, rele frè w la ki nan wout la, di l, monchè, m ap prete w. Prete. Nou konnen, ant zanmi, fanmi, prete. Tankou manman m la, l dwe m yon pakèt lajan. M dwe l yon pakèt lajan tou. Prete, ou konprann? Zanmi m, frè m yo, prete, prete. E fanmi. Sa vle di, ou menm ki ka ede frè w la, zanmi w lan. Bwòdè, travèse enpas sa a, kote l ye a, ede l. Paske, jounen jodi a, men, fasil, mèsi. Jan nou wè peyi Dayiti la a, mesye dam, bagay yo difisil. bagay yo difisil. M pa vle pale de bagay negatif yo paske nan jou yo, nou ka wè tout bagay m ap mete sou Facebook, sou rezo yo, se jis pou motive moun pou wè kòman nou te kapab fè ak peyi a. Men, sèl grenn mwen menm, sèl grenn ou menm. E se si pandan w kote w ye a, sa pa vle di w bliye lakay. Okontrè, se travay ou pral travay pou w ede lakay. Mwen di w sa, si w gen moun nan wout la, ede yo, ou mèt ba yo bakòp la, ou p ap pèdi sa. M di nou sa wi, m voye mesaj la, ou mèt ede yo. E ou menm ki te gen ide pran wout la. Yow, ou te gen ide pran wout la menn, m di w sa jodi a. M pa vin pouse do w ale, ou gen ti biznis ou, yow menn, ou gen anpil bagay ou kapab fè, m konnen sa. Men jodi a, si l pi fasil pou w rive travèse. Lè w rive Meksik, pran yon ti pasyans. Pa al kouri pote tèt ou ale, di w bezwen rive Etazini, non. Lè w rive Meksik, ou pi pre Etazini. Se youn nan erè anpil Ayisyen fè jodi a. Si yo te deplase vin Brezil, yo te deplase vin Chili, li t ap pi fasil. Paske prèske tout moun ki rive Etazini yo se moun ki te Brezil, se moun ki te Chili. Sa vle di, lè w jwenn espas la, rete sou ti bwa kwochi a, m toujou di sa, pou pran dwat la. Èske nou la? Sa vle di, mwen menm k ap pale avè w la, e m ap ba w ti enfòmasyon yo, ou ede nou pataje show sa, nou di w mèsi. Ebyen nou di w wout la vin pi fasil, li vin pi fasil, men m pa ka di w nan show sa ki kote y al mete moun yo. Osito m konnen ki kote yo mete yo dirèk, ki kantite tan yo pran pou yo travèse kote yo fè a, m ap vin di w sa, m ap vin di w sa nan show sa mesye dam lasosyete. M panse se te sa m te gen pou m di jodi a, m panse m pale anpil, mwen vin di nou tèt frèt, zanmi w, fanmi w. Si w wè w poko tande yo ki travèse, se paske nou konnen fò n di w sa. Pandan yo ouvri wout sa ki pral soti pi pre Panama, sa pa vle di pou otan vòlè yo pa pral swiv nou lòt bò a. Men, n ap mache mwens, gen anpil moun ki mouri se akoz se akoz pwoblèm maladi, tansyon etc. Tout vye maladi e genyen tou, gen mwens moun vòlè yo asasine, fò nou di w sa, gen mwens moun yo asasine. Sa vle di, jodi a la, si nou tou pre a la, m garanti w nou fè viktwa. Ebyen, viktwa sa nou fè, mwen vin di w, lè nou wè yon frè nou ayisyen pataje ti bout videyo, m konprann. Se ògèy, dignite n ap sove pafwa. Nou konn di, Ah, m pa renmen lè y ap poste. Kite yo poste l. Se gras a piblikasyon sa yo. Se gras a tout imaj kote Ayisyen, e lòt Kiben, Venezyelyen ap pase mizè, menn. Ou konprann? E ki bagay ki kapab pèmèt ou mal rive. Gon moun ki poze m, Magdalene Victor poze m kesyon la, di m ki danje ki gen nan resevwa yon moun ki soti Brezil, Chili lakay ou. Pou resevwa yon moun ki soti Brezil, ki soti Chili, li diferan Kòman? Moun ki Brezil, fò m di nou, moun ki Brezil, moun ki Chili, m ap pase Brezil paske se la m pi konnen. Moun ki Brezil gen yon koutim lakay yo, yo adapte avèk brezilyen an, ke brezilyen se moun yo, chak wikenn yo fè fèt, yo fè eksetera, yo bagay. M panse pou moun Chili yo, paske nou konnen Ayisyen renmen fè fèt, renmen aktivite. Sa vle di, lè w ap resevwa yon moun lakay ou Etazini, ou bezwen konn kiyès li ye. Si se yon zanmi w, li gen dwa pwòp frè w ou pa ka viv avè l. Li ka pwòp zanmi w ou pa ka viv avè l. Konsa tou, frè w la gen dwa pa ka viv avè l, ou viv avèk zanmi an. Ou pa ka viv ak zanmi w, ou viv ak frè. Sa vle di, nan tan moun nan pral bezwen pou rann li sèvis, paske imajine w lè moun nan rive lakay ou Etazini, li pa pral pran yon jou, 2 jou pou l gen ti pyès, pou l gen dokiman pou l al travay, pou l fè. Se ou menm ki pral ede l. Sa vle di, konsa, Ou ka pran yon ti pasyans. Daniel Moneus gen bato a vre, gen bato a vre zanmi m, gen bato a. Gen bato a se konfime, se konfime gen bato a zanmi m. Men nou pa ka di w ki kote l al mete w. Pou nou tounen sou dosye a, sa vle di ou pral bezwen plis tolerans pou w kapab jere moun sa. Plis tolerans paske nou konnen lavi Lèzetazini pa menm jan avèk Brezil. Fò nou di w byen, moun Brezil se moun yo k konn fè 3 mwa, 2 mwa ap ede lòt Ayisyen frè yo peye kay, yo vini, yo fè 2, 3 mwa yo p ap travay, yo ede yo. M pa konn si Chili konsa, m pale pou moun Brezil. Yo konbine yo, se sa k fè tou, yo konn pran nenpòt 40 moun, lè m di 40 moun, se yon fason pou m di, yo pran 5, 6 moun, 7, 8 moun, yo mete nan kay la, jis pou youn kapab ede lòt. Sa vle di avèk menm koutim, menm abitid sa a yon moun Brezil te genyen l kapab rive Etazini, l al mete l isi. Brezil, Ayisyen yo abitye travay, y al travay tout jounen an, yo antre lakay yo. Lè wikenn yo pa al travay, gen travay se de lendi a vandredi. Lè wikenn y al mete ti lè a ki se jou samdi, y al mete hora extra. Lè y al mete hora extra, yo fè ti lajan, pafwa yo rete lakay yo. Lè yo rete, yo pran plis tan, yo bwè gwòg, yo fè bri, yo fè mizik, eksetera. Sa vle di yo kapab travèse avèk tout pwoblèm sa yo, y ale Etazini. Yon bagay moun Etazini gen dwa pa dakò, yo pa aksepte avè l, paske bil la wo, ou pa ka pran yon moun ou mete lakay ou pou ap gaspiye pou sesi. Kounye la, ou menm, ou pral pran ti pasyans ak moun nan. E ou menm tou ki rive a, fò w pa twò engra, fò w respekte moun yo. Nou gen yon pakèt Ayisyen ki gen yon bagay lakay yo, e madanm moun nan nan kay la, l antre avèk sèvyèt li, men kandjong kandjong li ap patati patata, fi a, mari l nan kay la, fi a antre avèk, nou konn Ayisyen gen sistèm sa, pantalon yo ba dèyè yo, fi a tout kilòt li anwo madanm moun nan, nan mari moun nan, sa yo pap dakò l. Mwen gen anpil Ayisyen Brezil ki konsa, yo pap dakò l mesye dam. Nou konnen chak moun gen fason pa yo, men si nou rive adapte nou, nou youn konprann lòt, ou konprann, li kapab pèmèt. Pou moun ki Chili yo, m panse se menm bagay. Sa vle di, mesye, nou bezwen plis kolabore nou, nou bezwen plis prensip disiplin. M di sa chak jou nan show m. Prensip disiplin. Pa gen mo m renmen konsa. Prensip ak disiplin, pa gen mo m renmen konsa. Se sa ki kapab pèmèt ou rive, zanmi m. Sa vle di, si nou obsève sa, nou menm k ap resevwa yo Etazini, konnen yo soti yon kote ki diferan. Se ou menm ki pral adapte. Jodi a la m ap di sa nan show pa m nan la, e m p ap vante non, m gen manman m ki avè m la. M te Ayiti avè l. Fò m di nou bèl chemiz sa, se li ki pote l mwen. Se li, se madanm nan ki pote chemiz lan mwen. E se yon koutiryè Ayiti ki fè l. Bon bagay, ay, ou konprann? E madanm nan vini. Fò m di, prensip mwen gentan pran Brezil la, fason Frantz Cadet, mèsi anpil zanmi m. Stanley, mèsi anpil respè. Prensip mwen gentan pran Brezil la, manman m pa vini avè l. Èske n konprann? Li pa vini avè l Brezil, paske m vin viv yon lòt jan, m wè bagay yon lòt jan, m nan yon lòt sosyete, mwen adapte m a sosyete m ye a. M pa rete tipikman ayisyen. Se sa ou menm ayisyen ou bezwen fè. Lè w rive nan yon lòt peyi, pa di a, monchè ayisyen m ye, m ap toujou ret ayisyen, bagay. W ap toujou ret ayisyen, men w dwe pran fòm peyi w ap viv la. Lè w pran fòm peyi w ap viv la, sa vin pèmèt ou adapte w pi byen, ou konprann. Gen anpil ti bagay manman m li te toujou, pa egzanp, ban m ba nou ti egzanp, li ap tande cho a la apre l ap vin joure m wi, m reziyen m ba nou l paske m pa ka bay manti. Tankou lè manman m ap manje, timoun mwen yo sou tab y ap manje, manman m ap manje, l ap ba yo ti kal vyann, timoun yo pa pran. Lè konsa yo pa pran, manman m fache, li di m bon, ki bagay ala de timoun yo malelve, m ap ba yo yo pa vle pran. Non! Sa w ap manje a timoun nan ap manje l tou. Ou konprann? Sa vle di, se menm sistèm li genyen lakay la, kòmsi y ap manje, ou konnen granmoun toujou ap bay timoun. Ou wè sa m di w la? E, wi, se sa k fè m bwòdè a, se sa k fè m bwòdè aswè a konsa. Se gras a chemiz la manman m pote mwen. Ayiti, Ayiti l koud. Madanm nan tèlman al lave chemiz lan mwen, gon ti pati ladan k detèn. Mesye, m tripòt anpil, m pa ka ba nou manti. Nou konprann? Sa vle di se pou montre w ke sistèm ou soti avè l Ayiti pou vin adapte w Etazini, pou adapte w Chili, pou Brezil, eksetera, y ap chanje a chak tan, y ap chanje. Epi, si w adapte w a sistèm nan, m garanti w, lè w resevwa yon moun lakay ou Etazini, ou p ap regrèt. E lè sa a tou nou menm Ayisyen fò nou pa engra. Paske mwen wè, yeah, mwen wè gen anpil moun ki fèk rive Etazini la a, ki gentan nan polemik serye avèk moun ki te la deja Etazini. Sa m ap di a m konnen l, mwen wè l, mwen wè gen zanmi, m t ap gade pòs yon zanmi k ap kritike yon moun li fèk rive Etazini, m pa konn kòman bagay la ye, k ap kritike yon moun ki Etazini, o se Etazini ki ta pou fè w moun, ou te anba, ou te kisa. Non, sa yo pa bèl, ou fèk rive menm lè w te gen, ou konprann? Sa vle di, se yon moun petèt li te ka mande l pou resevwa l, eksetera, ki pa bagay. Di m garanti w zanmi m, si nou respekte lòd, prensip, disiplin yo, n ap rive lwen. E se si m di w sa, ou menm ki pase nan wout sa la pou rive a, kenbe wout la pwòp, kenbe wout la byen. M ap gade mwen wè Meksik, kote moun yo gen pwoblèm avèk Ayisyen yo, ki tann rad sou kande, pa kandelam non, sou mi, sou kloti moun yo, pa fè sa. Pa fè sa. Gon bagay Brezil ki rele varal. Vara, ou pa, m pa konn kòman l rele nan lang nou an. Kote ou kapab pran l ou tann rad la, ou bagay. Gen yo Meksik, menm lè m konnen ou pa vin pou rete, men ou ka achte sa, sa p ap koute w anpil kòb menn, pou mete lakay ou, tann ti rad ou, eksetera. Ou obsève prensip yo, son yo menn. Blan pa abitye, gen blan k pa abitye avèk gwo son konsa tou, gen ki renmen l. Ou konprann menn? Yeah, moun Etazini pa sitire moun menm baz, depi ou konplekse pa vini. Bon, misye pale nou pa konplekse. Sa vle di, ou ka moun yo Etazini, ou ka fè ti manje a pou yo fè l. A vin rete la sèlman, a m lòt bò. Ee, fò m di nou sa. Gen anpil moun, Ayisyen, depi yo rive nan peyi etranje, ou konn kisa yo fè? Yo pa kontribiye ankò. Lè m di kontribiye, yo pa konn fè manje, yo pa konn lave, yo pa konn pase, piske yo rive moun nan resevwa yo byen kèlkonk, yo mete tout bagay, yo gen dwa chita la, y ap tann manje. Ou vin ou jwenn moun nan ap detire, l ap tann manje. Non! Moun nan pa la, fè ti manje w, fè ti sesi w, lave ti afè w, paske pa gen moun ki gen tan. M panse se te tout sa nou te gen pou n di aswè a, nou vin di w wout la kounye a li fasil, pou soti Nekokli pou travèse Kapoulgana, prèske pa gen travèse Kapoulgana ankò, kounye a yo travèse dirèkteman pou al mete w tou pre Panama. Mwen di nou sa deja. Mwen pa konn kote yo mete nou Panama a, paske m poko jwenn mesaj gwoup moun mwen yo ki ale yè avèk jodi a. Osito m vin jwenn yo, m ap vin pote yo ba nou la a, paske m konte sou nou, peyi Dayiti konte sou nou. Chak fwa m vin bay mesaj la, m ba nou l. Nou se zanmi m, nou se fanmi m, nou se patnè m, m pa konnen, men m gen espwa sou nou, peyi Dayiti, lè nou fè 10 dola n ap voye l lakay, lè nou fè 20 an, n ap voye l lakay. E m di sa chak jou. Kiyès ki di w, ou menm k ap swiv show m nan la, si se pa ou menm k ap resevwa m lè m al Etazini? Ou t ap sezi wè sa. M pa kenbe nou twòp, ban m kite nou ale paske m konnen jodi a se semèn, nou sot travay nou fatige. Thomas Alain nou salye w, Wisnel, Jacky Ricardo, Magdalene Victor, nou salye tout moun ki te anba show a. Ke Bondye kontinye beni nou, oubyen sa n pa wè yo. Epi, m ale a la pwochèn. Mwen renmen nou tout. Mèsi! Mwen renmen nou, mwen renmen nou, mwen renmen nou. Yves, anpil respè zanmi m, Jackie, tout moun ki anba show, m pa ka site non yo paske nou noun, mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil, se nou pou m di mèsi paske nou te chwazi tande m, nou chwazi pataje show sa, mèsi anpil, mèsi anpil.